Montre, m ap pale anglè, misye wè, avan tou m ap salye tout moun. M vrèman kontan, m kwaze avèk yon ameriken ki pale kreyòl la byen. Kòman w fè pale kreyòl la konsa menm? Se paske lò m te lekòl, lò m te o lise, m gen zanmi etidyan ki sot Ayiti vin Ozetazini, epi m fè zanmitay avèk yo, epi yo t ap pale kreyòl ant yo, epi m vle konnen kisa y ap pale. M te damou on fi ladan, epi konsa m vin konnen tout moun nan gwoup la, epi y ap pale kreyòl, epi manman m se fransèz ki fè m konn pale franse, ti franse m, sa ede m pou m pale kreyòl. Apre 1 an konsa, m aprann pale kreyòl nèt. Ou renmen kreyòl la anpil? M renmen kreyòl la anpil, e vre, e vre. M fyè, m fyè jan m ka pale kreyòl, m fyè pou m eksprime m an kreyòl. Sa k fè w fyè de kreyòl la konsa? M pa konnen, petèt paske kreyòl se lang yon pèp ki goumen kont kolon. Se yon lang moun ki goumen, se yon lang ki pa kankou gwo lang franse, angle, chinwa, lang ki rekonèt lan lasosyete kreyòl kankou se yon lang yon pèp akote, men se pa yon pèp akote, se yon pèp ki fyè, wi, pèp ayisyen se yon pèp ki wet chenn kolonyalis an 1804, epi sa se yon istwa. Mwen fyè pou m konn istwa sa. Mwen fyè ke se yon lang yon moun oprime k ap goumen kont opresyon an. Depi kilè w kòmanse pale kreyòl la? Se lè m gen 16 an m kòmanse aprann pale kreyòl. Epi wi, pou 17, 18 an konsa, m ta di m alèz an kreyòl pou m pale kreyòl, menm jan m pale angle. Ou poko janm al Ayiti? M al Ayiti an 2000. Lè m gen 19 an, m te Ayiti pandan 3 semèn, men se sèl fwa m al Ayiti, m poko janm retounen. 2000? An 2000, wi. Sa gen 18 an? Sa gen 18 an, se sa. M vizite Palè Nasyonal avan li ekwoule. Lè m wè sa, apre tranbleman de tè, mwen te choke. Ou antre anndan palè a menm? M te antre palèman, èske se palèman? Palèman oubyen palè? Palè Nasyonal la. Ak kiyès ou te antre anndan sa? Wi, se, hein? Ak kiyès ou antre anndan palè? Avèk kiyès? Se yon pwofesè ki anseye UMass, m pa konnen si l toujou la, men li konn Mac Proulx, se Mac Proulx. Wi, li te konn òganize vwayaj Ayiti pou Ameriken, pou moun ki vle etidye istwa Karayib, bagay konsa. Epi li òganize yon seyans, yon vwayaj 3 semèn al Ayiti. M te ale avèk gwoup li òganize a, epi nou te fè ti tour anndan. Yeah. Wow! Donk, ou renmen kreyòl la anpil, ou travay ladann tou? Men wi, men wi. Wi, m konn ekri an kreyòl tou. Pafwa, lè m ap ekri yon bagay, m pa vle nenpòt moun konnen sa m ap ekri, m ekri an kreyòl paske se yon bagay m konnen m ap chonje sa m ekri. M byen, m kontan, m ka li, m ka ekri an kreyòl. Se yon fason pou m raple mwen de sa, sa fè pati nan istwa pa mwen, malgre m pa ayisyen, malgre m pa gen fanmi ayisyen, m nan kilti ayisyen akoz ke m fè konesans ayisyen Ozetazini, epi sa rantre nan istwa mwen tou, epi mwen fyè pou m eksprime sa. Monchè, e toutan m ap di sa, lè m nan tren, m di, ah, m p ap di nenpòt bagay, paske anpil moun pale kreyòl. Vre, ou pa konnen kiyès moun konnen sa w ap pral di. Yeah, m di, monchè, m kontan rankontre w nan konferans la jodi a. Nou te la, nou t ap pale de yon pakèt, te yon pakèt sijè, dènye fwa nou te pale de fè dyalòg la sou nuclear weapons, jodi a nou te sou gender identity. Donk, m vrèman kontan rankontre w. Wi, m kontan rankontre w tou. Ou gen yon mesaj pou Ayisyen? Kenbe la! M pa konnen si m gen yon mesaj an patikilye. M konn travay avèk moun blan ameriken paske m kwè se yo menm plis pase Ayisyen ki bezwen yon konsyans mondyal. Tout moun bezwen leve konsyans yo, men m kwè tou se moun ki nan pozisyon kolonyalis, moun ki viv nan yon peyi kolonyalis avèk yon ras kolonyalis. Se yo menm plis pase tout moun ki bezwen melyore konesans yo sou sa k ap pase nan lemonn, sou ki jan pou n kreye yon sosyete nou ki enkli tout moun, ke tout moun kapab ladan l. Èske w gen yon ti mesaj pou Ayisyen ki bò isi yo, ki pa vle pale kreyòl? Sa w panse de sa? Ki pa pale kreyòl? Ki pa vle pale kreyòl. Manman yo pale kreyòl, papa yo pale kreyòl, men yo menm, menm si yo vin isi piti, yo pa janm vle pale kreyòl, oubyen si yo fèt isi, yo pa. Kòman w konprann bagay sa? Bon, si w pa vle pale kreyòl, ou pa vle pale kreyòl, m pa ka fòse w pale kreyòl. Petèt li ta bon pou w poze kesyon sa nan tèt ou, poukisa ou pa vle pale kreyòl? Apre sa, m pa ka di w kisa pou w panse, men li bon pou w reflechi sou sa. Sa k fè w pa vle, sa k fè w vle elwaye kò w de lang kreyòl la? Kisa k fè sa? Petèt. Se tout sa m ta, kesyon m ta poze. Ok, mèsi anpil. Di moun yo non w anvan w ale. Non m se Mitch, oubyen Michael. M batize ak non Michael, men tout moun konn rele m Mitch. Kontan rankontre w, Michael. M kontan rankontre w tou. Ok.